Kijan pou fè yon fanm kouri dèyè w san ke w pa mande l anyen menn? Se sa ke nou pral trete nan videyo a la baz. Pran san w pou gade l paske yow! Otomatikman ke w gen kapasite sa m pap ba w manti, ou s on nèg ki tou pwisan nan game nan, ou s on nèg ki imòtèl frè. Si w s on nèg ki toujou kòmsi m ta di w ap kouri dèyè fanm, m pap ba w manti ou gentan KO nan game nan baz. Konprann ou tounen yon ti tonton a pil, ou pa nan game ankò, ou tounen yon jwèt ke y ap jwe ansanm avè w, ke y ap itilize man. E sa k fè yon nèg kòmsi m ta di w ke fanm kouri dèyè l se yon nèg kòmsi ki gen valè, se yon nèg ki respekte tèt li, se yon nèg ki gen yon prezans ki fò e se yon nèg ki konn kisa l vle. Konprann, se yon nèg ki klè ansanm ak tèt li, ki pa nan ipokrizi, otomatikman ke l vle yon bagay, li just di sa l vle a epi si l ka jwenn li, l jwenn li, si l pa ka jwenn li tou l vire bouda l, l al jere biznis li man. Yeah, se yon bagay konsa li ye, pran san w pou gad videyo sa jiska lafen paske m pap ba w manti, m pral pot bagay vin depoze nan pla men w la man. E jan ke w wè m ap di w la se dènye a ki pi enpòtan man, si n gen kesyon ti mesye, kontinye poze nan kòmantè yo. M ap reponn nou chak youn apre lòt epi si n gen yon bagay sekrè baz, se sou Instagram pou n kontakte m, ekri m sou Instagram, di m men kisa n bezwen epi m ap jere n alèz alèz, san grate tèt. Si w rive la, poz videyo a tou piti, like li epi kite yon kòmantè pou nou. Si w poko abòne, fè sa kounya la, aktive ti klòch lan. Retire l sou pèsonalize, mete l sou tout pou YouTube ka fè w konn chak lè n lage yon nouvo videyo man. Yon fwa ke w fin fè l, yow, ou valide baz, ouvè kò w, kale kò w nan baz ou. Anpil nèg toujou panse pou yo fè yon fanm renmen yo man, fòk yo voye pil mesaj, fòk yo toujou disponib, fòk yo toujou fè kado, fò yo fè jalouzi, konprann, fò yo montre yo sansib etc. Baz, m pap ba w manti, depi w wè e konsa w konprann li man, yow, ou fè pati de 90 pousan nèg k ap fè makak deyò yo man, paske ti grenn nèg ki pap fè makak yo, yo mwens ke 10 pousan, yo pa menm fin rive 10 pousan menm man, yeah. Si w vle fè pati de 10 pousan nèg ki pap fè makak, ki pap fè, ki pap pase pou egare yo, ki pap pase pou enbesil yo, ou pa sipoze fè sa yo ke w wè m sot di w la man. E sa k fè otomatikman ke w vle yon fanm pouswiv ou tankou ti kabrit baz, ou sipoze mete an aplikasyon tout sa ke m pral di w la yo man, jis pou fè fanm nan santi ke, konprann, li pè pou l pa pèdi w, paske otomatikman ke l pèdi w, l ap santi l pèdi yon trezò, l ap santi l pèdi yon bagay ki koute chè man. E se sa m pral pataje ansanm avè w nan videyo a la, byen rapid frè. Premye pwen an byen rapid baz, se sispann fè fanm nan santi ou bezwen l. Yeah, mal alfa men nèg ki rèd pa janm fè fanm santi yo bezwen l. Ou wè sa m di w la, ou ka toujou di fanm nan ou bezwen l ak bouch ou men nan konpòteman ou pa sipoze fè l santi ou bezwen l vre nan aksyon ke w ap poze man. Pa egzanp, nèg ki toujou nan nesesite fanm, ki toujou montre fanm nan, ki toujou ap kouri dèyè fanm man, nèg ki grangou dèyè fanm nan kòman l ye, li toujou reponn vit, li toujou ap mande fanm nan kote w ye, li toujou ap montre yon sansibilite ki egzajere man. Ou wè sa m di w la, li toujou ap fè yon seri de jès, konprann, li toujou ap fè yon seri de jès, li toujou ap di, poukisa w chanje ansanm avè m? E nèg la konn menm rive nan pozisyon menm pou l ap di, yow, pou l ap mande fanm nan èske l renmen l. Pou w ap di yon fanm, ou imajine w man, yow, ou se yon nèg ki deja renmen tèt ou, epi w ap mande yon fi èske l renmen w, baz, depi w rive nan pozisyon sa w ap mande yon fi èske l renmen w, w ap mande poukisa l chanje avè w, konprann, poukisa l vin fè frèt ansanm avè w baz, yow, ou se yon nèg k ap fè zewo frè, se kale zye w, ouvè zye w man, paske yow, otomatikman ke w nan yon sitiyasyon konsa man, m pap ba w manti, ou pase pou yon nèg k ap chèche validasyon. E otomatikman ke w ap kouri dèyè yon fanm, w ap chèche tout validasyon sa yo, w ap montre fanm nan w grangou dèyè l man, e kòmsi m ta di w li reprezante yon pakèt bagay pou ou, baz, m garanti w ou deja pèdi fanm sa, w ap wè se nèg ki montre ke, konprann, ki just montre fanm nan li vle l, men se si l vle li menm, si l pa vle li menm li deja alèz ansanm ak tèt li. Se nèg sa w ap wè fanm nan ap kouri dèyè l, ap kite w, l al kouri dèyè yon nèg konsa man. Dezyèm pwen an byen rapid man, se lòske ou aprann kreye absans, paske absans se presyon e presyon se emosyon man. Lòske m di kreye absans, pa bliye yon nèg ki toujou disponib, se yon nèg kòmsi m ta di w ki pa gen anyen, ki montre l pa gen anyen enteresan lakay li. Wè sa m di w la, se yon nèg ki just ap chèche zanmitay. Paske yow, depi w twò disponib man, o final w ap wè l ap di w bon, e bagay yo p ap ka kontinye men n ap just ret zanmi etc. Yon nèg ki toujou disponib, se rezilta sa ke l toujou jwenn. Lòske m di kreye absans, sa pa vle di ke pou disparèt nèt. Konprann, on lè ou gen dwa prezan, on lè ou absan, man. Wè sa m di w la, absans lan se yon estrateji ke l ye, se pa yon jwèt ke l ye, baz. Pa bliye nan absans ou, se lè sa l ap di, yow, ou pa montre sansiblite, lè sa l ap kesyone, l ap di sa l ap regle konsa, kisa l ap jere. Baz, lè sa ou mete l nan yon sitiyasyon ou fè l ap panse, ou kreye mistè, ou mete l nan yon pozisyon kote ke l ap kesyone yon bagay ke li p ap jwenn, li p ap janm jwenn repons de li, man. E lòske ou ta retounen, l ta mande w sa k pase, kote w te ye, l pa t wè w, etc. Just di se yon bagay ou t al jere epi dja. Mal alfa pa nan bay eksplikasyon, pa nan di pil detay, pil lòbèy, pil jistifikasyon. Otomatikman ke w ap jistifye, w ap bay pil eksplikasyon, sa se yon siy de feblès ke l ye, man. Gen nèg ki tou natirèlman yo konsa, yo tou konprann game nan konsa, man, yo pa nan bay pil detay, pil jistifikasyon. Men, otomatikman ke ou menm ou pa t konnen l la, m di w li, ou sipoze tande l e aplike l, m garanti w w ap jwenn rezilta ki diferan de sa ke ou menm ou te konn jwenn, man. Se yon bagay konsa l ye, baz. Otomatikman ke w aprann kreye absans, yow, ou pral sezi wè kòman w ap jwenn lòt rezilta nan game nan, ou pral bay fanm nan espas pou l chèche w li menm, pou l santi ke ou manke l, baz. Twazyèm pwen an byen rapid, baz, se yon pwen ki lou, lou, lou nan game nan, frè. Konprann, pou fè yon fanm kouri dèyè w, pou fè yon fanm mache dèyè w tankou ti kabrit, baz, se lòske w fè l santi w se yon nèg ki gen estanda. Ou se yon nèg ki gen estanda, ou se yon nèg ki gen valè. Nan ki sans? Kòman w pral fè sa, man? Yow, pran son pou tande kòman m ap di w w ap fè sa, kòman m ap di w w ap fè l. Premyèman, w ap toujou mete yon limit, w ap di ou pa renmen yon moun ki gen move atitid. Yeah. Pandan w ap dyaloge ansanm avè l la, w just rete konsa, w just di m pa renmen moun ki gen move atitid. Oubyen m pa renmen moun, konprann, ki malelve. M pa renmen moun k ap prezante mank de respè. Otomatikman ke w ap di jan de fraz sa yo, yow, ou montre ou se yon nèg ki gen limit, ou se yon nèg kòmsi m ta di w ki gen valè, ki gen estanda, ou mete fi a nan yon pozisyon pou l fè efò pou l ka kenbe w, man. Otomatikman ke w ap dyaloge ansanm avè l la, epi w ta kanpe w di, a, m se yon nèg m pa renmen fè jwèt, yeah, m pa renmen bagay jwèt, ti komik, game ti komik, moun k ap fè makak. Baz, depi w wè w di fanm nan w pa renmen jwèt, yow, ou touche l an pwofondè, man. Gen nèg ki pa janm konprann sa, yo panse kòmsi m ta di w se al montre moun nan fè pil ti bagay pou l ka fè l ri. Gen nèg ki toujou rive nan pozisyon k ap fè makak jis pou yo ka fè yon fanm ri. Nèg la di, yow, ki bagay pou m di pou m ka fè yon fi ri? Paske lè w fè fi a ri, ou ka mennen l nan... Baz, m vle w konnen, ou wè lè fanm nan enterese ansanm avè w, man. Ou ka di yon senp bagay serye la epi w wè l tonbe ap griyen dan l tankou grimas wi. Moun ki renmen w lan, frè. Li griyen dan l pou nenpòt ti bagay ou di la, ou pa menm bezwen bay blag menm epi w wè l krakrakra l griyen dan l tankou egare, frè. Se konsa game nan ye, otomatikman ke w pa ka konprann li konsa, m p ap ba w manti. Yow, w ap toujou nan fè efò ou menm, pandansetan mafya li menm li pa janm fè efò, li toujou jwenn rezilta 100 pou 100 san ke l pa menm fè okenn efò, men e otomatikman ke w ap aji konsa w montre w se yon nèg ki gen estanda, lè sa w mete fanm nan nan pozisyon pou l fè efò pou w ka rete. Paske otomatikman ke l pa fè efò, otomatikman ke li pa depanse yon enèji pou l respekte limit sa yo, l gentan konnen w ap disparèt, frè. E m p ap ba w manti, psikoloji ki kache dèyè sa, frè, se ke li pral fè efò jis pou l ka respekte limit sa yo, pou l ka kenbe w. E depi l ap goumen pou l kenbe w, m p ap ba w manti, lè sa, l ap pouswiv ou enkonsyamman. Katriyèm pwen an byen rapid, mesye, ki se dènye pwen an m ap bay, men e pa tout bagay m ka di nan videyo, gen anpil lòt pwen toujou, baz, konprann, ki trè enteresan. E sa k fè liv sa w ap gade a la ki rele 30 kòmandman game nan, se yon liv ki lou, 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 ke tout nèg ta sipoze genyen. Si w vle kale zye w, konprann, anndan game sa ke w ap gade a la. Se youn nan sitiyasyon ki fè anpil nèg echwe deyò a, ki fè anpil nèg fè zewo, ki fè anpil nèg rate menm okazyon ki te ka fè yo chanje vi yo, man. Paske yo, m raple m yon nèg ki t ap di, konprann, li rate Biden li akoz yon fanm, konprann. Paske yo t ap fè Biden pou fanm nan, yo t ap fè Biden pou li, yo pa t ap fè Biden pou fanm nan, li te vle ke pou yo fè Biden pou yo tou lè de, man. Yo, pandansetan, e gade l, gade l wè. Konprann? Li rete pou tèt fanm nan, e gade l, gade l wè fanm nan al plake a yon lòt nèg, frè. E m p ap ba w manti, otomatikman ke w la, gade. Ou pa ka egare ankò, ou sipoze vin yon nèg ki entèlijan, man. E sa k fè, yo, katriyèm pwen an, byen rapid, baz, pou n fini, se yon nèg, fòk ou se yon nèg ki pale mwens e obsève plis. Otomatikman ke w gen kapasite pou pale mwens, pou obsève plis, pou vin yon obsèvatè, lè sa m pap ba w manti ou vin yon nèg ki misterye man, ou pa nan pil lòbèy, pil pale anpil. Whatever aksyon k ta poze, ki ta montre, ki ta vle mete w sou presyon, ou menm si w gen yon limit w ap plase, se just plase limit lan epi fè silans. Kèlkeswa lòt bagay ou ta santi w anvi di, ou pa menm bezwen di yo, paske bagay ki pral gen rapò avèk jistifikasyon, ki pral gen rapò avèk pale anpil, ki pral gen rapò avèk eskandal, bagay sa yo rezève pou nèg ki fèb. Ou wè sa m di w la man, nèg ki fò a li menm, li just poze limit epi li obsève. Yeah, se yon bagay konsa li ye man. Konprann, otomatikman ke w gen kapasite pou fè l, m pap ba w manti, lè sa w ap parèt kòm yon nèg ki gen anpil valè, kòm yon nèg ki chè chè. Lè yo di yon nèg chè, e pa nèg ki gen lajan ki vle di w chè man. Yeah, lè w se yon nèg ki chè frè, se lòske ou gen limit, ou konn valè tèt ou, ou konn sa w reprezante. Menm lè w te chaje lajan, otomatikman ke w ta met nan may ou, menm lè w te pèdi tout kòb sa yo ka refè yo ankò. Yow, se sa k fè w chè baz, se pa kòb la k fè w chè, men se kapasite w genyen pou w fè l, se kapasite w genyen pou w met limit, se kapasite w genyen pou w mete tèt ou nan yon pozisyon kòmsi m ta di w ki misterye, yow, se sa k pral fè fanm nan li menm li poze pil kesyon de ou, e otomatikman ke l ap kesyone sou ou baz, yow, sa se youn nan bagay man, ki trè trè dominan k ap fè w parèt 100% lou nan game nan frè. Si w rive la baz, m p ap ba w manti frè, ou s on ewo, e si w s on vrè ewo baz, ekri ewo nan kòmantè yo kounya la man, paske yow, ou fè m santi baz, ou pran pozisyon pou vin yon entèlijan nan game sa man, pou pa pase menm jan avèk yon bann egare deyò a, k ap grennen tenten, k ap fè pil makak devan zye moun, k ap pran pil fo espwa, k ap poze pil vye aksyon, ki panse se kòb, ki panse kòmsi m ta di w se kado, se siplikasyon, se sansiblite, se disponibilite ki atire fanm, ki fè fanm pouswiv yo. Si ke ou menm ou konprann tout pwen sa yo m sot bay la, man, w ap fini pa retwouve kòman fanm pral pouswiv ou tankou ti kabrit, jan ke ou wè m sot di l la, man. Se yon bagay konsa l ye. Yeah, ou menm ki pa konprann li konsa, konprann w ap bouke fè zewo, men ou menm ki rive la a, ki pran tout detay sa yo, man, e ki pral mete yo an aplikasyon, m garanti w, ou pral fini pa konprann ke lajan, konprann, kado, disponiblite, sansiblite, siplikasyon, jan de bagay sa yo pa atire fanm man. Yo repouse fanm, e menm lè w ta wè fanm nan ap kouri dèyè w poutèt kòb, poutèt sansiblite, etc., se kòmsi se yon poul k ap kouri dèyè w paske w gen yon kantite mayi nan men w. E otomatikman ke w fin voye mayi a ba li, m garanti w, l ap bliye w, l ap fè kòmsi m ta di w ou pa t egziste, man. Se yon bagay konsa l ye, frè. Men sa ki atire fanm, ki fè fanm kouri dèyè w, se limit, se prensip, se disiplin, se respè, se valè ke ou menm ou bay tèt ou, se absans, se prezans ki fò, se estanda baz. Si w bezwen plis detay toujou, m konnen e pa tout bagay m ka di nan videyo, men anndan liv sa w ap gade a la ki rele 30 kòmandman game nan, se yon liv ki 100% malè, high level, anndan game sediksyon an baz. Ou menm ki enterese pou achte l, link lan nan tèt seksyon kòmantè oubyen nan deskripsyon videyo a. Si se Ayiti oubyen Sendomeng ou pa gen ni PayPal ni kat de kredi man, yow, just kontakte m sou nimewo telefòn sa w ap gade la a epi m ap jere w alèz alèz. Pa bliye itilize kòd pwomo sa w ap gade a ki se KingLove 709K epi y ap fè rabè pou ou sou pri nòmal la man. Yeah.